Pèp ayisyen, se Edwin D'Haiti, konpatriyòt nou. Yon gèrye ki renmen peyi l, men ki a chak fwa l ap gade kijan bagay yo ap depafini, mwen anvi fon kanpe. Men chak fwa m di m anvi fon kanpe, toujou gon raj, toujou gen yon fwèt, yon baton ki kanpe, k ap vide kout baton sou mwen, k ap vide kout fwèt sou mwen, ki di non, ti gason, ou pa ka kanpe. Enben, nan sans sa a, konpatriyòt, mwen vin pale ak nou. M p ap ret anpil. M senpleman ap pale ak nou pou m di nou, èske nou pa gen moun nan nou ankò? Èske se nann nou nann nèt oubyen se konpreyansyon nou pa gen, oubyen se timoun nou vin timoun, oubyen se bègwè nou vin bègwè? Pou an plen 2025 sa a, plen 21èm syèk la, kote ke tout peyi ap fè gwo evolisyon nan teknoloji, epi pou m wè nou menm konpatriyòt frè pa m, se egare n ap egare pi rèd. Pandansetan nou te gen chans, te gen yon sakrifye ki rele Jovenel Moïse ki te omwen bay tèt li pou nou pou l te kapab kale je nou. Pou nou rete, pou n ap gade a de nawe nou, kijan yon ekip mesye monte yo pran pouvwa, kote ke nèg yo chita yo alèz, y ap pataje pouvwa, y ap demèfle nou, e nou menm nou chita la n ap gade, nou chita la n ap rele anmwe, nou chita la n ap asiste. Jiska kilè n ap konprann jounen jodi a se batay la pou nou fè? Jiska kilè je nou ap kale pou n di tèt nou, nou pa kapab ankò? Paske nou pa ka gade pou n wè yon seri de moun ki patisipe nan lanmò prezidan, yon seri de moun ki patisipe nan retire manje nan asyèt tout yon popilasyon. Yon seri de moun ki amize yo, fè nou pèdi kay nou nan mete peyi lòk, fè jounen jodi a, gon seri de ri nan peyi a moun pa ka travèse, paske tout gen fwontyè ladan yo. Epi nou menm nou asepte, nou ap gade ke se moun sa yo jounen jodi a k ap pataje pouvwa, e se moun sa yo k ap deside nan non peyi nou, alòske nou rete tankou bègwè, tankou bèkèkè. Pèp ayisyen! Mwen menm mwen pran responsablite m nan. M te kapab chèche yon lòt bagay pou m fè. Chak fwa m eseye, chak fwa m eseye di ban m kite batay sa a, paske se yon batay ki pèdi davans. Men, gon fwèt, jan m di nou, fwèt zansèt yo pa sispann kale m. E piske fwèt la pa sispann kale m, e m rete kwè ke anpil nan nou, fwèt sa ap kale nou tou. Mezanmi, an nou met tèt nou ansanm. An nou kole men nou ansanm, an n kole zepòl pou n pa kite bann tyoul sa yo, pou n pa kite bann trayi, trèt sa yo ki pran peyi nou k ap fè l sa y ap fè l la la a. Nou gon KPT ki monte mezanmi, kot nou wè kisa mesye sa fè. Mesye sa yo fè twòp mezanmi pandan 1 an. Pou nou asepte ke moun sa yo ap fè tout dezòd y ap fè la yo. Pa gen jistis nan peyi a. De moun nou konnen ke non yo site, Mwen menm pèsonèlman k ap pale la a, lè m gade pou yon nèg tankou Nenel Cassy, ke m di peyi a depi 2019 Nenel Cassy se pi gwo teworis ke peyi a genyen. Mwen asiste a de nawè pa m, kòb ki t ap distribye pou premye peyi lòk an 2019 nan Maryani. Mwen asiste a je pa m ke m di Karayib, mwen di tout radyo, Men kiyès k ap separe kòb lan Maryani? Pi wo ponp gazolin oke a ki se pwopriyete Nenel Cassy. Mwen di nou men kiyès, men zam k ap bay, men kòb k ap separe pou yon seri de mesye fè l pou yo te fè Kafou cho, bloke bò Maryani, bloke dlo, bloke bò kote otèl, otèl ki bò wout la la, bò kay Sablon an pou bloke l. Pou kòmanse bloke Maryani, pran Maryani rive tout anlè Kafou, mwen di, mwen te rele depi 2019, m ap rele anmwe a leta sa a, a jistis sa a, mwen di, fò n kanpe Nenel Cassy. Tout moun konnen kisa Nenel Cassy fè nan sid peyi a. E si se pa t komisè Muscadin ki te kanpe mesye sa yo Chalon, Chalon t ap menm jan tou. Epi jodi a pou n kite yon jistis nan peyi nou ap betize avèk nou. Nenel Cassy, André Michel, Marjorie Michel, ak tout lòt yo, e nou wè menm parèy yo, akolit parèy yo ki se bandi, ap site non yo menm jan nou raple nou lòt bandi Latibonit an te konn site non yon seri de depite, sitou depite Profane ki te konn ba yo zam, nou tout konnen, nou, jistis ayisyen nou konnen l. M pa kwè ke se tann n ap tann yon seri de kowonpi, se yo pou ban nou jistis, se yo pou al di jistis la pou nou. Pèp ayisyen nou konn jistis nou deja, nou konn kòman pou n fè l. Nou konn tout trèt yo, nou konn tout kriminèl yo. Men m pa ka kite, pa ka ap gade pou n ap kite se moun sa yo k ap vin mete, reyabilite moun nan figi nou. Ayiti p ap konnen sa k rele pwosè konsolidasyon ankò. Nou p ap kite yon bann moun ki patisipe nan sa n konnen n konnen yo. Epi jodi a pou n kite yon seri de lòt kriminèl ap vin blanchi yo. Pèp ayisyen reveye nou. Nou menm tout kote reveye nou. Non, mwen menm mwen pa dakò. Si yo mete nou, ou wè tèlman gouvènman sa alèz, yo ase, son si gon bann nèg ki san figi, jij, avoka, nou ka di tout moun ki nan tribinal pratikman moun yo san figi. Ou wè misye asepte ke yo revoke l, paske se konsa batay la fèt. Monchè n ap revoke w pou n pa leve klamè piblik men n ap libere patizan nou an. Se konsa bagay yo ap fèt. E misye konnen klèman sa l fè a ki sa l fè. Li gen kòb li k ap tann li pou l al jwi. Se pa grav monchè n ap retire w nan djòb la men w ap gen tout lajan w. Donk mezanmi pou nou kanpe la pou n ap asiste, pou n ap gade kòman yon pakèt nèg ap jwe ak lavi nou nan yon peyi mezanmi non. M pa dakò. Pèp ayisyen reveye nou. M pa kwè n ap tann se yon lòt 86 pou n fè. Sinon se tout san nou k ap fini. Nou bouke! Ann di nou bouke! Enben bouke a mezanmi ann fè tande pa nou pa kapab kite mesye sa yo pou septanb ap rive pou n kite se mesye sa yo k ap mennen nou. Ayisyen ki gen figi, ayisyen ki gen kran, nou leve kanpe. Nou pa ka chita n kite yon bann nèg ap amize nou sou entènèt. Nou pa ka chita pou n kanpe yon pil mesye dam fè nou pèdi eskanp nou, pèdi lisidite nou, pou n kite yo ap fè nou danse, ap fè nou okipe memwa nou, okipe panse nou avèk bagay k ap distrè nou, pandansetan peyi nou ap depafini. Y ap fè, mezanmi, nou genyen 2 zan edmi pandan administrasyon Trump sa a pou n sòti peyi sa a kote l ye a. Nou wè kòman kabinè administrasyon gouvènman Trump lan kanpe. Si nou menm, nou kanpe tou, n ap fini ak kriminalite nan peyi nou, n ap fini ak trèt nan mitan nou. Reveye nou mezanmi! Ann leve kanpe! Nò, sid, lwès, sant, sidès, lès, reveye! Kriminèl yo rive two lwen. Reveye nou mezanmi. Sa k konprann, konprann.